Avyon dyaspora, medam, mesye, avyon dyaspora, ebyen, ofisyèlman, ebyen, apati de mwa desanm, apati de mwa desanm, ebyen, pral gen premye vòl Ayiti Reserve. Sa vle di kwa? Wi, avyon dyaspora, avyon sa nou t ap mande an, pou nou gen pwòp liy nou, pou nou pa depann de moun. Men jan nou di l, apati de mwa desanm, nou pral gen premye vòl lan. Sa vle di ke depi kounye a la, ou kapab deja al sou sit lan pou w deja rezève tikè w. Sa se yon ekselant nouvèl. Se si e sèten gen kèk moun nou konnen ki p ap kontan, men se pa sa k pi enpòtan pou nou. Nou menm, se sitou, se yon gwo, gwo kou ki fèt la. Nou di w apati de mwa desanm, nou pral detaye pou w nan kèlke segonn. Ebyen, medam, mesye, se si e sèten, jan nou di l, se vrèman yon ekselant nouvèl. E m konnen sensèman sa fè nou plezi, espesyalman pou nou menm e ki gen trè, trè, trè lontan yo pa ale Ayiti, men la, nouvèl sa, sensèman, e li trè pozitif. Epi si w gen chans, pandan w ap swiv nou la, ou kapab toujou ale sou paj Johnson Napoléon. Se li menm ki fè deklarasyon an ofisyèlman, medam, mesye. Si w al sou paj li, ebyen, men kisa ke li mete sou paj lan la. E jan n ap gade l la, li di w wi, de gòl. Sa vle di ke nou fè yon gòl apati de 5 desanm 2026 lan la. Premye vòl, wi, premye vòl ofisyèl, ebyen, apati de 5 desanm, nou pral kapab vwayaje apati de Ayiti Air Transdev. Donk, se yon trè, trè, trè bòn nouvèl, jan nou di l. Men depi kounye a la, ou kapab deja kòmanse rezèvasyon, jan nou tande l la, rezèvasyon yo li ouvri apati de mwa de septanm, eskize m. Apati de mwa de septanm, si Dye ve, ebyen, w ap kapab deja kòmanse fè rezèvasyon yo apati de mwa de septanm 2026 lan. Donk, se yon trè, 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 trè bòn nouvèl, Guy. E la, se si e sèten, jan w di l la, se yon lòt gwo kou nou fè la. Di, medam, mesye, odela de bòn nouvèl sa, e fòk nou pa fè bak, fòk nou kontinye avèk batay la, avèk konba e ayewopò Toussaint Louverture la. E pou listwa, ben, gen plizyè moun ki voye videyo pou nou. Moun yo pa bliye nou di w ke ayewopò a, li pa fèmen, li pa fèmen kòmsi an jeneral, li fèmen pou kòmsi vòl komèsyal yo, vòl lokal yo, ayewopò a ouvè. Se plis vòl ki ap sòti, ann di, Ozetazini, k ap sòti o Kanada, an Frans, se vòl sa yo ki bloke. Men se yon fason pou m di w ke, ebyen, ayewopò a li bèl e byen ouvè, men senpleman nou di ke, ebyen, etan done ke gen anpil Ayisyen ki Ozetazini, ki an Frans, ki la Kanada, ebyen, fòk efektivman vòl sa yo reprann, paske pa gen rezon la pou tande, ebyen, yon Ayisyen pa ka.